Shalom shalom tout le monde, byenvni sou chanèl mwen an, pou ou menm kap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, map di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun, mèsi. Videyo sa se kontinite videyo vwayaj la, ok? Kounye a nou nan machin nan, jan m te di nou nan fen videyo a, nou soti nan restoran, nou manje, kounye a nou nan machin nou prale. Kote nou prale a, se 1 è tan edmi avèk Baltimore, ok? 1 è de tan edmi avèk Baltimore, se la nou prale. Moun yo di nou konsa, m te di nou sa deja, se moun building kote m rete a. Moun yo di yo kite yon bèl kay pou nou, m pa konnen. Yo di yo kite tout bagay pou nou, guys. M pa konnen, ok? Nou prale, guys, rete branche avè m pou nou wè, èske sa yo di an se vre, èske kay lan bèl, èske tout bagay byen, èske n ap byen enjoy vakans sa. Rete avè m, guys, pou nou ka wè kote m desann pou vakans sa. Kijan n ap fè vakans sa, ok, guys? Ann ale. Ann ale. Men nou la, nou cho kounye a la. Nou te frèt, machin nan kounye a li cho. Ben desann la, li menm a papa li al achte yon bagay. Kisa al achte la, manman? Men yo anndan la. Sa al achte la? E kòmsi m wè sosis. Y achte kleren, y achte tout bagay. M pa konn sa al achte la kounye a. Genlè e vyann y al achte, m pa konnen. E moun yo di nou n ap jwenn vyann, n ap jwenn chala, n ap jwenn balèn pou nou limen pou Chabat, n ap jwenn tout bagay. Nou jwenn, n ap jwenn pak pou Ezekyèl, n ap jwenn dra, n ap jwenn zorye, n ap jwenn sèvyèt, n ap jwenn kiyè, n ap jwenn sik. Guys, yo fè yon lis ban nou de sa k genyen nan kay la. E pa djòlè, guys. M pa janm sezi konsa pou moun yo di, se wè pou m ta montre nou lis yo voye bay Ben nan, tout sa nou gen nan kay la pou nou pa achte. Ok? Kounye a la, nou prale, rete branche avè m pou nou wè kòman bagay la ye. Èske m ap jwenn tout bagay yo vre? Nou pa ka kite m konsa, nou pa ka kite m nan machin nan. Nou konnen fò m rive kote m pral fè vakans lan. Ann ale, guys. M pa konnen non, manman, m pa konn a kilè n ap rive. Kilè li la? Guys, li gentan 4 è 46, prèske. Ezekyèl ap kriye, m pa konnen, papa l desann, ou konnen. Se pitit papa l li ye, men figi l. M pa ko janm wè yon ti gason abitye a papa konsa. M toujou tande moun yo di konsa, pitit gason e pitit manman, e pa Ezekyèl. A pitit, e pa Ezekyèl, Ezekyèl e pitit papa l li ye. Wi guys, mwen pa konnen a kilè n ap rive, li gentan 4 è 47. Papa Ben di nou se 1 è de tan de wout nou pral fè, 1 è 30 minit de wout, m pa konnen, rete avè m pou nou ka wè konbyen tan m fè, e kijan m rive, kòman kay lan ye, èske li bèl, èske tout sa moun yo te di an, genyen l nan kay la vre. Ok? Ann ale. Kounya nou rive la. Se paske li te fè nwa, m pa t ka fè videyo pou nou. Se yon ande. Nan wè di Leya toujou ap di andeyò, sa se yon andeyò. Ezekiel, daddy ap vini, ok? Men Ezekiel ka fè makak, guys. Se andeyò. Men ni, n apèn rive la. Kilè l ka ye la, manman? Li ka nan 7 è di swa, guys. Oh my gosh, nou fatige. M pa t ka filme paske li fè nwa, nou ka wè. Gade, fè nwa, fè nwa, fè nwa. Fredi nan kò nou. M pral antre anndan pou m fè nou wè kote nou desann nan. Ok, guys? Ezekiel, ou ka di hi a moun yo? Depi Ben fon desann, l ap kriye. Guys, li fon fredi. Ezekiel, please, please. Daddy ap vini, ok? Ouvè sa, ou vle ouvè sa? Yeah, ouvè li. Guys, li fon fredi. Oh my gosh. Kounye a n ap debake machin nan pou nou antre. Ben t al gade. Nou sonje lè m te fè ti bout videyo a Ezekiel t ap kriye. Ben t al gade, m di Ben, kòman bagay la ye la? Ben di konsa, se pou yon otèl 5 etwal. Men bon, m di, ah, li pa menm 3 menm. Ben di konsa, l pa konnen lè m antre m a wè. Guys, nou pral antre pou nou wè, ok? Rete pou nou wè, paske moun yo te di l byen bèl. Jan l fè fredi sa la, m p ap ban nou manti. M pral rive la, m pral annik bwose dan mwen. M twò la. Non, Ben, lè nou fin antre nèt, m ap antre. Oh, ou panse m pral kanpe? Nou mèt antre? Tèlman l fè frèt. Ann ale. M al montre nou mezon an. Ann ale, ann ale. Ok. Oh, talè a limyè. Guys, tande a kwè se de. Men kwizin nou. Kwizin nan pa mal. Non, nou bezwen te vle, li pa gen ki te vle. Rad achte, men li pa gen okenn moun ki vle. Poko janm gon moun ki vin nan chanm sa? Nan kay sa, Ben? There's various stuff in the back seat. Men nou la antre, guys. I don't know what she wants to bring in, what she might want to leave. Gan. Oh my God. Apre sa, ou jwenn sa, guys. M pa konn sa sa ye, si se yon salon, yon sal a manje. Kounye a chanm yo anlè. Nou monte anlè. Rete. A pa son, rete, e pa nan syèl. Mezanmi, guys, se nan syèl wi m ap monte, manman sou monte, monte nèt wi. E bon tèt pikèt, Ezekiel pè. Ann ale non, Ezekiel, ann monte. Sa son chanm, guys. Yo mete yo de kabann, nou konnen. Nou konn poukisa yo mete de kabann. Paske jwif yo toujou bezwen de kabann, ou konprann sa? E sa e klozèt. Yo byen clean, wi. Men nou gen sèvyèt nou la. Wi, papa, m la, m la. M la. Ou vle manman leve w? Vini, ann al mache. Mezanmi, gad kòman l fè frèt. Sa son ti chanm. Ay, ti chanm manman m oubyen ti chanm papa Ben? Lòt gwo chanm nan mwen a Ben. Mezanmi. Sa yon ti chanm gen de kabann. Gen yon ti bagay la. M pa konprann, son sèl twalèt ki genyen? M pa konprann. Byen clean wi, guys. Mwen gon chanm la tou, manman. Yon ti chanm sa epi. Guys. Ti chanm pou moun dòmi, pa gen anyen ladan yo. Ok. Chak chanm yo gen de kabann. Ok, ok, la se machin a lave yo, guys. M ap vini. Guys, jan nou wè a, li byen bèl. Li byen bèl. Se pa yon otèl li ye, se yon baz militè li te ye, epi mèt building kote m rete a achte l, ok? Demen si Dye ve, m ap fè yon bout videyo pou m montre nou kantite l ye. Se yon vila. Se yon gran, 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 gran espas li ye, guys. Ok, m ap pran chanm sa pou mwen a Ben, epi tou lòt de ti chanm yo, yonn pou manman m, yonn pou papa Ben. Nou pa t ap ri m? Ok, m pral anba, m pral mete bagay nan frijidè. Ann ale, guys. Guys, nou konnen se yon baz militè li te ye. Sa vle di nou pa ka itilize kwizin nan san nou pa kachterize li. Kounye a, se sa papa Ben ap fè la. L ap kachterize kwizin nan, ok, guys? Nou konnen jwif yo pa ka manje san yo pa kache li. L ap kachterize la. Ok, sa se bagay makèt nou te fè. N ap mete. Li fè bon la, manman, la cho. Se cho. Ki ti valiz? Ou gentan pran l, manman. Sa se bagay moun yo te achte tou nèf. Kounye a nou pral tranpe yo nan mikve, ok? M pral mennen nou avè m. What, this is for the kelim or this is for the garbage? What? Wè yo. Sa se pou garbage la, Ben. Ok, nou pral tranpe yo, guys. Ann ale pou m al montre nou mikve a. Kòm dabitid, guys, wouj pou vyann. Ki bò m ap monte? M ap monte la? Anmwey! Guys, nou nan Guys, nou nan machin. Ben, piga m tonbe non. Guys, nou pral gade. M pral montre nou gwosè la ye. Ben, pa vin fè m aksidan avè m non. Anmwey! Guys, jan nou wè a la, m bay papa Ben monte paske ti mòn nan te apik. M te plis ka mache pase l, epitou m te pè monte l nan ti machin nan, m ba li monte, mwen menm monte ti mòn nan a pye. N ap wè jan m bouke. Ah, guys, ti mòn nan di. Wè, guys. Konsa. Range here, you can practice. Ah. Like hunting houses, you know? Yeah, check out this. This is a system. Oh my gosh, se sa This is the reservoir. We get all the water from this. The showering water, the cooking water. This is like in Haiti, only it's clean. It's huge. Guys, pa ka pale. Guys, m pa ka pale. M sot kouri. Nou wè sa sa ye? Èske nou wè sa sa ye? On mikve. Oh my gosh. Guys, gade. On kay mikve. Ban m montre nou. Gade, guys. Kòm si on kay basen. Nou pa wè? M bouke. Oh, gade nèj. M al montre nou, guys. Men ti machin nou te monte a. M bay papa Ben ale. M pè. Ban m montre anndan mikve a, Ben. Se mikve, se rezèvwa, menm jan Ayiti. Konsa yo fè rezèvwa. M panse anndan kay m pral antre. Konsa yo fè rezèvwa isit. Men li clean, guys. Everyone applies from us. We get the mostly rainwater. Then you can fill up as many times as. Vini, guys. Nou konn sa. Ble, se pou lèt. Ok? Wouj, se pou vyann. Nou. N ap mete ble a ble. Oh my gosh, Ben, ti monte a fè. Guys, nou pa wè anraje, wi. Nou te ka vin a pye, wi. Vini, guys. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותינו עד טבילת כלים. Amen. Tranpe l, guys. Make sure tout antre. Mwen apèn pral ouvè pòt. M panse se nan kay basen an ye. Guys, jan m te pwomèt nou an, nou pral fè yon tou pou m montre nou tout kòman lè m ap fè dlo, guys, pou espas la ye, ok? Nou nan ti militè vwati sa, m pa konn kòman l rele. Nou pral vire. Oh my gosh. Ben ap kriye dan. M pè. Guys, m pè. Ben pa konprann bagay sa. Ete? Ben pa pa chita. Yo p tonbe non. Men Ben k ap kondwi, guys. N ap desann la. Kounye a nou prale, nou pral kòmanse. Ben, pa ale fò non. Non mòn nou ye la, guys. Met kamera deyò paske vit bagay sa li fè kamera parèt lèd. Mete l deyò konsa. Sa l gen la Ben? E fren l w ap eseye? Guys, on gear. Yes, it is on gear. Kitchen nan? Kot kwizin nan? Ok, nou pral, nou kòmanse la, guys. Sa se kote nou ye nou menm, ok? Montre m tout bagay nèt, Ben. Ok, sa se kay Jeremy, Rabakiva. Sa se kay pitit mèt kay yo. Se kay Eti. Sa se pitit mèt kay yo toujou. Oh, yo gen bèl kay. Sa se kitchen. Sa se kwizin nan. E sa, se sa li menm. Sa se kitchen. Kitchen nan gwosè sa. Ben, e pa yo pa pral kanpe atè. My gosh, kounye a nou pral mete bagay yo nan kwizin nan. Ou konnen fòk nou fè manje pou Shabbat. Everything that was there. I didn't tell the ceramic. That's my wife, Sherry. Hi. It's Clara. Nice to meet you. Wow. That is an amazing facet. I needed it anyways. I was like, why not just do everything else, you know? Yeah, guys, kounye a nou pral mete sa nou t al tranpe yo nan kitchen nan. Nou gon ide de lajè la. Nou poko fin fè vizit la non. Rete avè m. Sa se poul ki gen, guys. Oh my gosh. Okay. Oh wow, we got five today. Mesye sa n ap gade a, guys, se li menm ki ap jere espas sa, ok? My gosh, gade ze. Wow. Oh, from Haiti. She grew up with this, yeah. Not with the corn, but the chicken. Sa se legliz. Kote w kòmanse? Sa se kafeterya. Sa se kafeterya. Nou sot, nou antre la, ok? Sa se yon dorm. Gen timoun k ap dòmi la. Sa gen timoun k ap dòmi la. Sa se kitchen, sa se kafeterya. Sa, m pa konprann e kwizin Ben vle montre m. E tèlman l renmen kwizin. Oh, guys. Frijidè. Sa se yon frijidè. Sa se yon frijidè, guys. Oh, militè yo te gen bèl kwizin. Sa ki sa? Kisa te fè kaswòl? Kaswòl, wi. Oh, gade talè. Oh, yo te gen yon vrè kwizin. Bagay lontan. Yo sal. Oh my gosh, men kot militè yo te konn manje, guys. Guys, jan m te di nou an, yo fèk achte espas lan, yo fèk achte baz lan, gen anpil travay pou yo fè, pou yo refè anpil bagay ladan l, yo poko fè yo. But yo te di aske pou nou te vin vizite, se sa k fè wè nou la. Men sa se nan kwizin nan nou ye la. Sa se yon frizè ki gen, gen plizyè frizè, sa e kote yo mete manje. E Ben ap montre nou, men li vrèman sal paske ou konnen, yo poko fè amenajman, men li vrèman gran, espas la gran. Yo gen anpil amenajman pou yo fè, pou l rebèl. Paske tout bagay yo kraze, genlè baz la soti la lontan, tout bagay kraze, tout bagay tou sal. Guys, tèlman frèt, n ale. Ben ap fè yon tou avè m, mwen la pral anndan. M pa bezwen anndan, m vle montre nou deyò, ok? Ben, kòman w fè bak sa la menm? Ou genlè panse nan yon vrè machin ou ye. Kòmanse. Sa e kwizin. Montre m lesansyèl. Montre m tout sa ki gen nan lakou a, ok? Sa rele The Maple House. Sa rele kòman? Maple House, tu vois c'est écrit? Maple, sa vle di? Maple House. C'est Maple House. Sa se la chapel. Vous connaissez à côté de la chapel? Sa? La chapelle, la chapelle. Ah, sa se chapèl, guys, nou wè? Sa se chapèl. Chapèl, chapèl pou lè militè yo. La chapelle, ok? Sa, e sa? Se Murphy Hall. Sa, sa Murphy Hall. Ah, la, se yon, sa, la, se yon kay. Yon lòt kay. Gade, sa se teren basket ankò. Sa se teren basket. Il y a un grand terrain là pour jouer. Sa se Sa se yon lòt, gade, Infini de la Torah. Sa, Kalman Way, Kalman, se yon ansyen zanmi yeshiva ki mouri, li rele ri sa nan non pa l. Ah, ok. E la, Infini de la Torah, Infinité de la Torah. La Torah et l'infinité, sa se Infinité de la Torah Avenue. Se lakay nou la, sa nou vle. Men poukisa nou pa retire legliz la? Se pa grav, se la chapelle, mais est-ce que nou poko gen legliz? Se la librairie, se la kote n ap fè lapriyè dans la librairie. Sa se la nou fè lapriyè. E la, sa ye. Sa se kay nou fèk gade la, Murphy House. Se anèks, se anèks kote gen tout papye militè. Ok. Sa se teren, sa se kote nou rete a. Teren tenis. Ale nan teren sa, guys, nou wè. Sa e teren tenis. Sa e la nou rete tou, guys. Sa e kay kote. Sa se yon gym. Ah, sa se yon gym. Oh, fò w al nan gym nan pou m wè menm. Sa se kote nou. Non, m pral nan gym nan. Sèl nan gym nan m pral. Sa se simetyè. Sa se simetyè. E kay sa e pou nou tou? Anba, wi. Nou pral nan gym nan pou nou wè, guys. Yeah, m pral nan gym nan. Guys, ou wè kòman ri sa rele? Gade kòman l rele. Guys, m pa t konnen si se moun yo ki te bay ri yo non. Depi achte e yo chanje non ri yo. M pa t konn sa. Oh, sa se jean nan bèl, guys. Wè sa ki gen la? Hi. Sa e militè yo ki te konn jwe ladan. Oh my God. Yes, kisa k gen pou n ta antre ankò? Yeah, guys, m pa t konn sa non. M pa t konn si se yo menm ki te bay. Sa k gen anndan la? Ah ok, gen sinagòg lan anlè a. M pa t konnen non, m pa t konn si yo menm ki bay. Men m panse se konsa non yo te ye pandan militè yo te la. Non, se yo menm ki ba l non. Sèlman legliz la yo pral kraze l, m pa konn sa yo pral fè nan legliz la. Ou konnen militè yo te gen legliz. Se de dòmatwa, se kote tout moun ap dòmi. Ah non, se kote n ap rete la. E sa m di sa e kay nou. Yeah. Se l'infirmerie. Huh? I said this one came out normal. This is a nice looking roast. You gotta see the other ones. You go back to the kitchen. You bring it to the, well, you got another kitchen in here? Crazy place when you're just walking the streets with a roast. It's all good. I love it. It's like home. Gen lòt kitchen ladan sa. Ah, se kote la kitchen la. Ok, sa se kay yo, ok. Ok guys, nou fini. Sa e kote nou rete a. Hey guys, what's up? This is my favorite YouTube channel. Shout out Asaf, Asaf Adida. You're lit. Thank you. Thank you guys. Yeah. Yeah. Yeah guys, kounya m santi lafimen paske m sot mete, ou konnen gen dife la, mete men m nan dife a guys. Oh my God, li tèlman bon. Nou fon ti soti paske tout timoun yo te deyò a. Nou mennen Ezekiel vin fon ti jwe avè yo tou, vin pale avè yo, ou konnen. E yo, li konnen yo deja, yo nan menm lekòl, yo nan menm building. Te fon ti soti. Men manman m anndan, li menm avèk papa Ben, yo tèlman frèt, yo pa vle soti. Ah, kounya m santi lafimen. Alright guys, boys, Mayor, Dobie. Se yon baz militè, ok, se yon baz militè li te ye. Epi yo vin jwenn, mèt building lan vin jwenn l achte l, li achte l, ok. Men, m pa ban nou manti, li pa atè la. Nou kounya la nou Pennsylvania, andeyò, andeyò nan Pennsylvania nou ye. M pa menm konn non zòn nan. Andeyò, ok. Nou trè trè wo, nou monte, nou monte mòn, nou monte mòn, nou trè trè wo. E paske te gen, li te gentan nan nwit, m pa t ka montre nou anyen. Lòt moun nan building mwen an ki la tou. Chak moun gen ti espas yo, chak yo bay chak moun yon ti apatman pou yo rete. M gen yon pakèt, prèske tout building mwen an nan lokal la la. Tout moun nan building mwen an rete, gen anpil fanmi, ok. Gen anpil fanmi ki abite nan building mwen an ki la tou. Kounye a Ben al chache yon bale, mwen m pa konnen. Li p ap tounen non. E ya, m ap kite videyo a la. M panse nou te enjoy li guys. Nou wè kote m ye. Epi tou rete branche pou nou ka wè sa m fè ankò nan vakans lan. M p ap vin la vin chita nan kay la tout jounen. M pral sòti tou. Rete branche, m ap vlog pou nou tout kote m ale. Menm si m pa fè anpil jou nan vakans lan, m ap vlog tout kote m ale pou nou ka wè jan vakans lan te pase. Mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade vlog sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen e kontinye abòne sou chanèl lan, guys. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!